Bonjour ou bonsoir chers téléspectateurs. Jodi a mwen vin prezante nou yon videyo de yon gwo potorik gason nan lakou Chili ki se Guivens Laguerre. Yon òm ke yo akize de diferans tip de dosye sou li, alò misye tap prezante tèt li nan yon emisyon radyo kote li tap pale de inosans li. Mwen ta swete nou ke nou reviv ti videyo sa ansanm avèm. Rantre a, e lè m fè apèl yo, tout konvèsasyon, tout sa m ap pale a bank nan grave, li rete grave. Li di, li fon fwod, li vòlè, epi li rele li bank lan, li di, men l vòlè, kenbe kòb ou a, m pa vle kòb ou ankò. Li di, ou wè lojik la avè l. E anplis de sa, li bay otorizasyon pou yo bloke tout kont li e tout kont ke kòb la sòti de kont an bank konpayi lan, li ranvèse a lòt bank yo pou yo bloke tout. Paske li menm li pa t bay otorizasyon sa fèt. Li pa fè tranzaksyon sa. Avoka la di, m pa janm tande fiskal la di sa la non. Epi jij la di fiskal la, ou gen dokiman sa bank lan? Li di non, se matériel d'investigation. Li di non, men dokiman la, men la. Fiskal la di, ban m otorizasyon, m pote yon kopi tou pou fiskal la. Epi li lonje l kopi a, li di m pote yon kopi tou pou tribinal la pou l gen. Epi jij la pran l, li revize l, li di se yon dokiman lejitim li ye. Vrèman de bank lan, enfòmasyon bank lan. E ou pa gen. Epi fiskal la di non, se yon materyèl d'investigation li ba. Ebyen, ok. Aksepte. Aksepte. M ap kite kopi a. Li di, ebyen, kenbe kopi w la. Avoka fini. Kounye a, jij la pral deklare kounye a. Jij la di, ok. E, an depi de sa, fò m di w, lè ministè piblik la fin prezante akizasyon, prezante prèv li bay, li mande ki sa l vle pou, ki pèn li ta renmen pou moun sa yo, ki sa l vle pou moun sa yo. Nan okazyon sa, tribinal la, li mande pèn 15 an prizon pou tout moun. Enkli ou menm. Egzakteman. Epi, jij la di, jij la pale, l kòmanse. Premye ka, ba, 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 ba. Ok, pou prèv ki prezante, tèl bagay, tèl bagay, moun sa rete nan prizon. Tèl ka pou moun ki prezante, rete nan prizon, rete nan prizon, rete nan prizon, rete nan prizon. Rive sou ka yon ti dam, di non, e m pa wè sifizaman prèv, si l t avèk yon moun, sa pa vle di li konn sa moun nan ap fè a, bagay sa, sèlman li te nan yon machin akonpaye moun nan, paske yon ti dam yo arete, paske li te nan machin ansanm avèk mennaj li, pandan mennaj li t al pran kòb nan bank la. Yon fwod ki te fin fèt, lè y al retire Valle Vista, manmzèl te nan machin nan, y arete manmzèl. Li a di non, dam nan di mwen, m pa konnen, m a mennaj mwen, li di m akonpaye l, men m akonpaye l, men kamera bank lan wè manmzèl bagay sa, jij la di non, manmzèl ap mete an libète, jij la di fè envestigasyon, men manmzèl m pa ka mete l nan prizon pou yon bagay konsa, m pa wè prezans li nan anyen la menm. Li te prezan sèlman nan yon moman ke li pa t dwe la, men li te la paske se mennaj li, l akonpaye l, li chita nan yon machin, men jiska li pa antre nan bank lan, li pa siyen okenn dokiman, li pa nan anyen. M pa wè le poukwa pou mete l nan prizon pou sa. Yo kite sa la. Lè yo rive sou ka m nan kounye a, sa di ok. Epi, ka Guy Vincent, ok, l konprann li. Vrèman vre, se yon gwo sòm kòb bay so. Men yon bagay ki trè enpòtan, paske l gen yon dokiman lejitim nan men l la, ke bank la menm anvwaye, ki di ke Guy Vincent te rele efektivman, a tèl lè, li te mande pou yo bloke kont li. Men la. E anplis de sa, Guy Vincent fè yon deklarasyon kote li di li pa rekonèt kòb sa, kòb sa pa pou li. Pou bank lan pran desizyon, fè tout sa ki nan otorizasyon li, pou l bloke tout kont ki kote kòb sa ale, pou l fè tout sa genyen. Men dokiman la, Guy Vincent, e li di tou ke li pa janm gen kòb sa, kòb sa pa janm pou li. Ke bank lan retire kòb la pou l kenbe l li menm, paske kòb sa pa pou li. Sa vle di m pa ka aksepte akizasyon kòm yon fwod pou l nan prizon. Kòm gon matyè denvestigasyon, n ap tann, men Guy lib. Guy pral lakay li paske se yon dokiman lejitim e bank la konfime ke dokiman lejitim vrèman vre. E anplis de sa, e m aprann Yo revize telefòn li, yo revize òdinatè lakay li, yo pa janm jwenn anyen ki relasyone avèk gwoup la, men kòm ministè piblik la di, li gen lòt dokiman ki sekrè ke l ap prezante aprè, bon, n ap tann dokiman sa yo. Men pou le moman, Givens lib. Epi fiskal la di, non! Givens pa ka lib bagay sa, Givens ka kite peyi a, bagay sa, se nèg ki gen biznis, ki gen kòb. Epi avoka m nan di, jis pèmèt mwen, li di, sa fèt 6 mwa de sela, 31 me. Yo vin arete kliyan m nan 5 oktòb, 6 mwa de sela. Men sètifika de bòn mès kliyan m nan. Jamè, anyen. Men fanmiy li, men pitit li, men kay li, men biznis li aktif, tout enpo l toujou peye. Depi 17 an l ap peye enpo l, jamè l pa janm gen pwoblèm a la lwa, jamè l pa pou l sove nan peyi a, pou l kite tout sa l fè nan peyi a, kite biznis li, kite kay li, kite fanmi l. Jan di, wi, nèg sa konsa, wi, nèg sa pa bezwen nan peyi a, nèg sa pwofesyonèl yo ye, bagay sa yo ka fè tout bagay yo, nenpòt peyi yo ye, bagay yo. Jan di, ebyen, ok. M konprann sitiyasyon, bon. Givens pa ka kite peyi a. Yo ban m orden de arraigo, arraigo nacional. Ok, sa vle di ou sèlman ka sikile nan, ou pa ka kite peyi a. Dans le territoire chilien. Men Givens lib. Interdiction de départ. Givens lib, Givens pa ka, Givens pa pral nan prizon paske ou pa gen sifizaman prèv pou mete Givens nan prizon, ou jis yon akizasyon kòb ki rantre sou kont li, men ou dwe demontre. O moman menm. Peng! Sa la, ou lib. Lundi swa, m lib. Lè m ta pral, m ta pral tou sòti menm moman, men tèlman te gen près, tèlman te gen moman, pou sekirite pa m, yo pran mwen, yo di m poko sòti, rele moun ou pou vin deyò, òganize yon bagay sa w n ap fè w sòti yon fason paske li pa, li pa ta bon pou ta sòti konsa pou kò w konsa mache nan lari a bagay sa. M di ok bay mwen m òganize. Vrèman vre, m tounen nan yon sal, m ret avèk jandam yo. Epi, m di èske yo ka ban m telefòn mwen? Yo di non, ou p ap gen telefòn, ou p ap gen anyen bagay sa yo, paske se ministè a ki gen yo e fiskalia ki gen yo bagay sa yo. Men nou ka prete yon telefòn, ou ka rele moun ou vle bagay sa yo pou vin deyò bagay sa yo. Ok, pa gen pwoblèm. Donk mwen menm m rele, m òganize a tout fanmi m, m rele tout manman Ti Rens vini nan kamyonèt bagay nan aswè. Lè m sòti tout près la, tout bagay, m pa fè deklarasyon, m annik monte machin mwen, m sòti n ale. M al lakay mwen. M p ap ba w manti. M fè anviwon 8 a 10 jou imaj sa nan tèt mwen. Imaj polis yo lakay mwen, kraze kay mwen, rale zam, tout bagay sou mwen te. Sa aprè lè m ap kalme m kounye an, epi m vin rankontre avèk avoka m, li di pran tan w, wè sa n ap vini, m ap pale, m pral pran de sèten enfòmasyon, mwen menm m ap chache enfòmasyon. Se aprè sa vin ap kòmanse fè envestigasyon pa n kounye a pou n rantre. Le poukwa yo relasyone m avè l. Ou sonje m te di gen yon konpayi, bank lan te di, Banco Santander te voye ki di ke m achte pou 400 milyon peso? Yon konpayi, egzakteman. Se dokiman sa kounye a n analize epi. Dokiman sa li fèt avèk yon foto kanè m. Kat idantite w alò. Kat idantite m. Men yo fè yon travay tèlman bèl, nan ki sans, nan kanè a yo anlve siyati a, yo agrandi li, epi yo kole l nan kontra a. Men jan de kontra sa yo, kòman yo siyen? Yo siyen de fason elektwonik oubyen manyèl? Se la bagay la ye a. Se la bagay la vin bèl la. Lè kounye y ap mande orijinalite kontra a. Vwala. Paske tout dokiman k ap sikile a se kopi li ye. Egzakteman. La m di ok. M di pa gen pwoblèm. M ap rekonèt li wi. Prezante m orijinalite. Menm lè m konnen kontra pa gen valè, m di ok, men prezante m orijinalite. Jiska no jou m ap pale avè w la, orijinalite sa pa janm ka prezante. Ni ministè piblik pa ka prezante l, ni Banco Santander pa ka prezante l, ni konpayi Merrill Lynch pa ka prezante l, ni okenn moun pa janm ka prezante l. E kòman w jije ak sa Guivens? Anpil moun ki t anba ki t anba live lan la e nan menm epòk e bagay sa t ap fè la une, yo ta jije, yo gen anpil moun ki pale de yon ak rasism. Kòman ou wè l ou menm? Kòman w jije l? Bon. M pa vle fonse sou ak rasis la men li gen ladan l. M pa konn si m eksplike m klè. An kèlke pa ou santi. Li gen ladan l paske fò m di w byen. M fè yon bagay nan Chili ke se premye sa fwa, se premye fwa sa fèt. Ou rive nan yon peyi a 700 dola nan pòch ou. 700 dola. Nan menm swa ou rive a, yo vòlè w 100 dola taksi. E avèk le tan, ou vin se premye nwa nan peyi a avèk yon enfliyans osi fò. Enfliyans mwen nan Chili vin tèlman grand, lè kanpay prezidansyèl la t ap fèt, yo ofri m fè kanpay. M pa janm vle mete m nan politik. M toujou refize tout envitasyon. La nou pral nou pral rive avè w la. Kanpay politik. Epi lè deba prezidansyèl yo pral fèt, les experts eli m nan youn nan pèsonaj ki gen plis enfliyans sou sosyete a. Televizyon nasyonal vin fè yon panèl kote yo mete m stab nan panèl la kòm yon gran enfliyansè sou sosyete. E m fè de seri de aktivite nan karyè m nan vi m kote m fè bagay mwen paske m vle fè l, m fè l avèk tout kè m mwen menm. M pa janm ret tann anyen an retou ke m ap gon benefis oubyen l ap pote m yon pwoblèm. M fè bagay la paske m vle fè l. Il se peut ke gen bagay m fè nan vi m ki te deranje sètèn pèsòn, m pa konnen. Men, ka pa m nan, li pa t trete kòm sa te dwe trete. Se yon ka m te dwe deyò ladan l sa fè lontan sa. Yo mete 3 chaj sou mwen nan akizasyon an. Avèk letan, san m pa fè anyen, fò m di w sa, jiska dat m pa janm fè yon deklarasyon, ni pou tribinal, ni pou lapolis. M poko janm deklare. M ap tann yo menm yo prezante prèv mwen menm kounye a pou m pale. Jiska dat, m ap pale de 5 oktòb a no jou. Pa gon grenn deklarasyon Givens lage a. Ni nan tribinal, ni nan lapolis. Paske yo pa t janm vle pran l. Konprann mwen byen sa m ap di la. Yo pa t janm vle pran l. De 3 chaj, yo retire 2. Alò ki 2 chaj yo retire a? Yo retire asosyasyon ilisit la. Ok. Ilisit la. E yo retire espyonaj sibènetik la. E kisa yo kite a? Yo kite sèlman estafa a, ki se fwod kòb la, ke kòb la ki pase a. Ok. De pli gran ka yo retire l. yo menm pou kò yo. Men yo refize retire estaf la yo pou yo di absuelto ke Givens pa gen anyen pou l wè nan ka a. Jiska non data avèk avoka n ap tann. Le poukwa k fè yo pa vle fè l. Gon erè k fèt avan. Menm enfòmasyon PD depatman te fè konnen ke se mwen menm ki chèf gang nan. Bon, si n sonje, li te sòti nan tout près. Wi, egzakteman. Se sèvo gang lan m ye. Kijan kounye a pou PD fè kanpe pou l ta di, misye pa gen anyen pou l wè ak gang lan non. Enfòmasyon sa pa janm sòti nan laprès non. Yo retire ka asosyasyon ilisit la, sa di ke m nan yon gwoup gang. E ou pa gen okenn relasyon avèk mesye yo. Li pa nan ka m nan ankò. Sèlman estaf la. Men yo pa janm, yo pa janm voye yon memorandum bay laprès pou di non, Givens pa gen anyen pou l wè avèk gwoup gang nan. Sa se mwen k konnen l. E m pa fè sa piblik tou paske m di avoka m nan m ap rete trankil. Paske m gen yon aryè panse nan tèt mwen ke m te fè fot yon lè m te di l, avoka m nan te di m pa fè sa ankò. E m p ap tounen fè erè sa ankò. Sa k fè m deside m pa bay entèvyou nan okenn près chili ankò. Paske m se yon nèg m gen karaktè m tou. Gen de sila ki jan lè w fè sou ou, ou vekse. Egzakteman. Paske m konn sa m travay, jan m lite pou m kote m ye a. Fò m konfese nou yon bagay, m se yon nèg m rive nan Chili a 700 dola nan pòch mwen. M viv tout sa yon ti Ayisyen konnen w ka viv nan Chili. Diskriminasyon, lit, pase fredi, lite, goumen, jou aprè jou. Men m konstwi yon wout e m konstwi d'une manière ou d'une autre une fortune. Patrimonio m nan Chili jiska ane 2017, 2018, li ta rive 2 milyon dola. M ap pale verite avè n. Ok, patrimonio pa m te vin gen Chili. Gen anpil moun ki p ap kontan. Se yon ti nèg mwen ye. Men sa pa janm yon sijè pou mwen. Mwen menm se travay m ap travay. M pa ka ba n manti. Nan ka m nan, m pèdi anpil. M pèdi anpil. Men sa k te plis enpòtan pou mwen, sa k te plis enpòtan pou mwen, se sa manman m ak papa m te ban mwen an, libète m. Pa gen moun ki pral mete m anba kòd, anba chenn pou yon bagay ke m pa fè. Gon pwovèb ki di pa gen mal ki dire 100 tan. Jou va jou vyen. Jijman final la pral fini. Givens pral aji aprè jijman final la. Se sèl sa m ka di. Èske w gen dat ki lè yo ap retounen Non, te gen dat 25 jen, yo kouri l. Avan tou, jiska no jou, tout dat jijman ki kouri yo, se pa mwen menm ki kouri yo non. Se menm ministè piblik ki kouri dat yo. Y ap chache dosye, y ap chache prèv. Pou mank de enfòmasyon, yo di yo mande 90 jou ankò, yo mande 120 jou ankò, yo mande pou yo reyini. Chak tan yo mande, m pa bri, m pa kè. N ap tann. Men avoka m nan sèl ba, n ap tann. Non, li mande jan 90 jou envestigasyon kon nou mande bagay pou. Te fè yon deklarasyon piblik. Nan, m fè l nan Chilevisión, m fè l nan La Red. M te di l piblikman piblik Chili a. Nenpòt jou, nenpòt jou, ministè piblik la vin avèk on prèv, m pa mande ni 2 ni 3, on prèv, ki te di Givens Laguerre patenu avèk on gwoup gang, Givens Laguerre te fè espyonaj sibènetik, li te pale avèk des secrets de banque, des secrets de Merrill Lynch, des secrets de compagnie. Givens Laguerre, yo gen dokiman de Givens Laguerre, apèl ou des informations sibènetik ke Givens Laguerre ki relye m avèk fwod sa yo di m nan, m pa gen pwoblèm. Y ap mande 5 an, bon mwen menm m ap fè 15 an. E m kontinye di jiska dat. M pa bezwen ni 2 ni 3, m bezwen youn sèlman. Bon, m te di yo pa bezwen mande yon prèv. M te di sèlman montre m yon fotografi oubyen yon mesaj, yon konvèsasyon m avèk gwoup gang yo te di a. M pa bezwen plis ke sa. Yon mesaj, yon fotografi, yon apèl. Li mèt te sou Facebook. M di piga w montre m yon foto nan kèk show m te ye nèg pa non. Yon fotografi kote ki se yon ki koze yon relasyon kote mwen m ap aksepte tout ka yo ban m nan. Paske m pa konn youn nan moun sa yo ap pale m nan mwen. Jamè nan vi m te wè yo. Sa pral gen 2 zan de sela, 5 oktòb la nou pral gen 2 zan de sela. Ki se tan legal konstitisyon an bay. Si e pa sa, Blanchi. Kapèt la. Dosye a ap kanpe. 5 oktòb, depi ministè piblik la, li pa gen sifizaman prèv pou l otomatikman tribinal ap deklare achiv. Se, si w gen 2 zan pou prezante. Si w fè yon akizasyon sou yon moun, ou mande pou l pran prizon, ou fè 2 zan w ap ou poko ka prezante sifizaman prèv, sa vle di ou nan manti. Legalman, konstitisyon bay 2 zan. Li pa ka plis ke 2 zan denvestigasyon. Chita, nou an jen, jiyè, out, septanm, oktòb. M ap tann. 25 jen la, te dwe gen yon jijman. Yo mande pou. Fò m di n byen, e semèn pase a, ki dat, m pral di n dat la egzakteman. Paske m renmen pale bagay yo jan yo ye a. M pral montre nou enfòmasyon la. E sa m ap montre nou l epi l ap rete la, l ap mouri la tou. Si gen bagay Prescilia pa janm pale, l p ap pale l. Jis avan ke Guivens li menm li jwenn prèv l ap chache an, e pa bliye ke w sou 107.3 FM Stereo Radio Créole Inter, e nou sou www. E nou sou www.hebdotv.com e nou sou nou creoleinter.com e nou sou Hebdo TV an tou. E nou gen kòm envite jan nou konnen deja e Guivens Laguerre ki ap fè le pwen sou yon ansanm de akizasyon e menm e eksplike rezon arestasyon l. E Guivens m pa konn si ou jwenn ou jwenn sa w ap chache a? Byen si. Sa e dènye jijman ki fèt 11 jen la, semèn dènyè la. Dokiman legal de tribinal la. M ap ouvri l pou ou, w ap fè piblik la konnen nan pi bon fason pale. 11 jen, 11 jen sa la, 11 jen la, wi. Non, 11 jen. Ok. E alò, n ap n ap montre kamera li. N ap, n ap, ya, n ap montre kamera e alò, w ap fè, w ap fè. Non, li pa vle pibliye. Sof ke, men li vrèman, e alò nèg ki pi bon, li pou wè konpayi, sa e konpayi Merrill Lynch. Merrill Lynch, wi, konpayi yo vòlè kòb li a, ki sa l di la? Èske nou met li? Wi. Ok. Merrill Lynch retire akizasyon l te fè anvè mwen menm. Li anlve l. Alò, jis avan ke zanmi an, Junior, li li jijman an, èske se rimè sa k t ap kouri? Paske gen yon rimè k t ap kouri pandan semèn dènyè an ke yo arete w. A wi? Wè, gen yon rimè, ya, gen yon rimè k t ap kouri ke yo arete w. E se sa k fè ke si w ap, e malerezman ou pa gen tablèt la anfas ou, e si n ap gade live lan la, gen anpil moun k ap di, èske se relache yo relache w? Gen yon rimè k t ap kouri ke yo arete w. Gen moun ki menm di live sa se grave l grave paske yo pa kwè se ou k la paske yo konnen w nan prizon aktyèlman la. Nou egzak, nou egzakteman, nou egzakteman. Jodi a se 20, jodi a se 20. Jodi a 20, Jodi a 20 jen 2020. Sa vle di nou gen an dirèk avèk nou la a, Givens Laguerre. Non, fò bay lè a tou, fò bay lè a wi. Midi 32 wi. Egzakteman. Midi 32, sa vle di se pa yon live pou anrejistre ke li ye, se yon bagay dirèk ke n ap fè la a. Ou konprann? Sa vle di, èske se jijman sa a ki fè ke bri t ap kouri, ke yo arete w, e èske se yo relache w, yo relache w? Non, jamè yo arete m. Non, 3 jen yo pa t janm arete m, 3 jen, e m kwè 3 jen m pa twò nan sant lan. Wi. Wi. 3, Non, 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 non. E se sa tou ki pral, ki pral, ki ta pral mete yon sispisyon tou, paske nou te gen yon emisyon pou nou te fè, e mwen menm avèk DG a nou te gentan planifye sou sa. Afòs ke emisyon an pa fèt, sa ta pral sisite yon pale anpil, èske se pa arete yo arete w ki fè ke nou pa k fè emisyon ansanm avè w, paske tout sa antre an liy de kont, pa bliye ke, men youn nan bagay ke m vle moun yo konprann, m vle ou menm tou konprann Givens, se vre ke ou son pèsonaj piblik, e gen anpil moun k ap toujou renmen w, gen anpil moun k ap toujou rayi w, sa li nòmal. Wi, se konsa, se yon bagay nòmal, se yon fè natirèl li ye. E sesi, m panse ke li nòmal tou pou moun yo analize. Paske analiz li vini dirèkteman de kapasite. Ou pa pral mande on moun, ou pa pral mande on timoun ki nan mwayen 2 pou l pale w de filozofi. Non, jamè. Sa vle di, fòk moun nan li menm, si e sèlman se, e se dwa l tou antanke sitwayen, se dwa l tou. M vle nou, pandan ke n ap jije a, se dwa l tou antanke sitwayen, si e sèlman si li pa byen enbi de yon bagay, pou l vini l, e pou li gen yon sètèn septisite pa rapò avèk sa ke li gen kòm enfòmasyon. Men jan ke m te di w lan, ke bri arestasyon te gentan kouri, okontrè, e anba live lan, si w ap, e nou a 2100 moun la a. 2100 moun. Gen 2100 moun ki sou Radio Créole Inter, se sou paj Créole Inter la, e lòt fowòm yo. Hebdo TV a gen 2000, sa vle di nou gen plis ke 4000 moun k ap gade nou la. Sa vle di, eklèsi sa pou nou ankò yon fwa, sa vle di ou pa t janm arete nan jou k sot pase yo. Non, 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 jamè, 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 jamè. S on sèl fwa lapolis apwoche m, san ke se pa pou sekirite pou l te ban mwen, se te arete l te vin arete m, paske tout fwa lapolis te toujou konn bò kote m, se toujou pou l ban m sekirite. Ok? Sèlman fwa lapolis te bò kote m, se te arete l te vin arete m, se te 5 janvye, non, 5 oktòb 2018. Ok. Lè yo fè premye akizasyon sou mwen an, m pa t janm al nan prizon vre. M ale nan, ou te di m wa, ou prale. Ou prale nan gadavi. Gadavi, ok. Egzakteman. Kreyòl a franse w pi bon pase m. Ou konprann, lang nan ti jan lou. E m ale nan gadavi, m pa t janm al nan prizon. Ok. Paske yo fè yon akizasyon, m dwe pase nan tribinal pou yo di m. Ou konprann sa m ap di a? Paske se aprè jijman ou pral pase. Egzakteman. Yo fè akizasyon, yo prezante ba yo, mwen menm m prezante pa m, m di, de kisa w ap akize m nan? Jij la 2 fwa li di non. Sa misye prezante nan li sifizaman o pa rapò a sa w menm ou prezante akizasyon w ap fè a. Sa vle di m pa gen rezon pou m voye misye nan prizon. Jij la di m, Givens lib, Givens ale la. Kontinye pataje live lan. Se premye fwa sa fèt nan lakou Chili e se yon fyète pou nou menm, se nou radyo ayisyen, Givens l ap bay tout detay sa yo. Gen anpil jounalis, anpil medya ki rive sou li pou l ta eksplike sa k pase yo, li pa janm bay detay sa yo osi apwofondi jan l ap fè l lan. Donk, n ap felisite Givens e nou dwe santi nou fyè pou sa. Anfèt, dokiman an, mwen pral li l pou nou, men kisa li di. En lo principal, se desiste de querella en el primer otrosí solicitud que indica, Señor Juez de Garantía de Santiago número 11. Valentina Ábalos Merino, abogada en representación de Merrill Lynch, Corredores de Bolsa SPA, querellante en causa RUT número 10 355 20 17, RUC número 17 006 223 54 3-3 A SS, respetuosamente digo. Mi declaración, por este acto, conforme al artículo 118 del Código Procesal Penal y atendida la delegación de poder amplio, incluidas todas las facultades del artículo 7, inciso segundo del Código de Procedimiento Civil, con que actúo en estos autos, me desisto pura y simplemente de la querella interpuesta con fecha de 7 de mayo de 2020 en contra de todos quienes resultan responsables como autores, cómplices o encubridores del delito de estafa, previsto y sancionado en el artículo 468, en relación al artículo 467 del Código Penal y demás que correspondan del Código Penal. Lo anterior, debido a que mi representada se incorporó recientemente en la presente causa, cuya investigación ya estaba avanzada y prácticamente concluida, atendida la diligencia del fiscal. De este modo, dado al estado actual del procedimiento, el desistimiento de la querella de mi representada no tiene mayor impacto en la continuación del juicio. Por tanto, a SS, respetuosamente pido tener presente para todos los efectos legales. Primelotrosis, atendida la oportunidad de ingreso que esta querellante como interviniente en la presente causa, esto es, con fecha de 7 de mayo 2020, solicito que mi representada no sea condenada en consta por el desistimiento de la querella. ASS, respetuosamente pido acceder a lo solicitado. Bon, alò, e Junior, ou menm ki mye konprann espanyòl, e fè yon rezime de sa ou sot li an pou oditè ki pa nan menm nivo espanyòl ansanm avèk ou. Kisa dosye sa vle di? Bon, dosye sa a, se yon dosye, anfèt, gen mo desistimiento ki repete plizyè fwa. Desistimiento, li vini de vèb desistir, sètadi li bay vag, li retire kò l, li sòti nan sa. Donk, e dosye sa a, se avoka empresa corredora de bolsa ki rele Merrill Lynch. Merrill Lynch, ki se te konpayi yo te vòlè kòb li a biznis, yo te vòlè kòb lan, epi yo te kòmanse voye sou plizyè kont, epi yo te rive voye kòb sou kont Givens lan tou. Donk se avoka konpayi sa a ki reprezante konpayi an, ki sòti dokiman ki di ke, e konfòmeman avèk atik 118 kòd pwosesal penal lan, ok, e selon kèk lòt atik, nimewo 7, nimewo 2, nan dat ki 7 me an, li di, en contra de todos quienes resulten responsables como autores. Li simplemente, li di, me desisto pura y simplemente, li desiste, lè di li sòti nan sa, li pa gen okenn bagay kont, kont kisa? Kont simplemente de querella, lè di de manda yo te bay moun, ikonpri Givens, sou zafè kòb lan. Li di ke yo bay bagay sa vag, yo pa gen anyen pou yo wè ak sa ankò. Ok? E de moun yo di ki konplis, ki t ap kouvri e deli estafa, e ke kòd sanksyon atik 468 lan, li pale an. Donk li di ke reprezantan li ki ke envestigasyon an te trè avanse. Donk yo pa gen ankenn repwòch pou yo fè sou bagay sa ankò. Donk e sa se yon prèv tanjib kote ke menm konpayi sa, donk Givens li di ke li pa prezante sa a ankenn lòt medya, pa gen ankenn lòt moun ki konnen l, se premye fwa nou tande l, nou li l an espanyòl, se si se yon moun pale espanyòl oubyen kreyòl, yon chilyen petèt anba live lan, bon li gen dwa al kouri moutre sa, men nou menm nou gen eksklizivite sa a de prèv ki gen rapò avèk kòb ke yo te depoze sou kont Givens lan, yo te vòlè sou konpayi an. Mèsi. Men Givens, ban m poze w kesyon sa a, e m panse ke se avan dènyè kesyon, e avan ke nou close interview an, paske n ap respekte lè ke nou te ba ou an, e ki se 2 zè, e ou te di ke w ap ka pase ansanm avèk nou. E ou pa janm atribye sa avèk refi ke ou te bay gouvènman an plas la pou te patisipe avè yo nan kanpay elektoral yo? Monchè, m pa ka ba w manti. Anpil zanmi m, nan dyalòg nou nan, ke nou reyalize, yo vle fè m wè ka, men tankou m di w, m evite mete mechansri e hèn nan panse m. Ok, konprann? M ap repete l yon fwa. M vle rete trankil yon fwa ke dènye jijman an fin fèt. Yon fwa ke jij la k ap prezante jijman sa a, li rale mato l, li fè beng pou l di, Givens Laguerre absolu de toute charge, se lè sa m pral eksprime m. E lè sa Givens Laguerre pral. pale e aji kòmsadwa. Ok, sa vle di ke E gen anpil fatra k ap sòti anba kapèt la lè sa. Wè. Sa vle di nou pral jwenn yon Givens, nou pral jwenn yon Givens silansye jiska dat ke tribinal la pran desizyon final. Tankou m, wi. Avan m poze w dènyè kesyon an, m ap, alò gen Junior ki gen yon kesyon pou l poze w. Ou t ap di yon bagay, ann fin tande w apre sa m ap poze w kesyon. Non, e, avan tou, e, m vle remèsye enfiniman, enfiniman, enfiniman kominote ayisyèn nan, tout ti ayisyen m yo menm. Paske pou byen e pou mal, gen enterè anvè pèsonaj Givens Laguerre. E gen rimè, menm lè gen fake news, gen anpil bagay, men sa atire atansyon moun yo, gen enterè e m vle remèsye yo anpil paske se pa yon bagay ki fasil pou yon pèsonaj enfliyanse yon sosyete, yon kominote. Se yon èt imen mwen ye, kòm nenpòt èt imen, m ka komèt sèten zerè. Pa gen okenn èt imen ki pafè. E m lwen dèt pafè. Men menm lè sa, m vle tout moun konnen ke mwen, m se sèl bagay m fè nan vi m. Se travay. M renmen travay. M renmen travay. M renmen pwogrè. Ou konprann mwen? E m p ap pwomèt sètèn choz. Men lè sa fini, sa sèlman m ap di, prezans Givens pral vrèman reyèl e pral pi fò nan kominote ayisyèn nan. On jou m ap di le poukwa ki pral fè l li pral konsa. Paske gen anpil bagay ki pral pase, m vle la lè bagay sa ap pase paske m vle konfonde. M vle konfwonte bagay ki pral fèt yo. E m pral fè l sovajman. Sovajman. Nou mèt kwè m. Junior? Alò, e petèt se dènyè kesyon m ap genyen pou ou Givens, e nou felisite w, nou di w mèsi pou e entèvyou sa ke ou ban nou an. E mwen gen yon kesyon a 2 volè. Gen dè enfòmasyon ki ta fè konnen, swa nan moman yo arete w oubyen jiska dat, e yo te poze sele sou dè byen ke w te genyen, sou biznis, sou machin ke w te genyen. Èske se te vre? Si se vre, èske yo toujou kenbe yo, èske oubyen èske yo remèt ou yo? Se yon kesyon a 2 volè. E dezyèmman, e volè sa ankò pi delika, nou raple nou nan dat 2017, lòske kanpay prezidansyèl, nan entèvyou sa, nan panèl sa ke w te ye, lòske prezidan, ki aktyèl prezidan Piñera te la, ou te gen de kesyon ke w te poze l ke anpil moun estime ke ki te mete l nan ti soulye li, nan fason ou te reponn pou estrikti, mezi ke l te di l ta pral pran kont etranje, ikonpri ke anpil moun te konprann se te plis pou Ayisyen l te pran l. Ou menm antanke Ayisyen k poze l kesyon sa a. Donk, gen anpil moun ki fini pa dedwi ke se yon bagay politik ki sòti depi entèvyou sa a. Se apre entèvyou sa a, yo kòmanse mennen envestigasyon sou ou. Èske ou menm ou konsidere l kòm yon pouswit politik ke prensipalman gouvènman ap fè avè w? Dayè, yo te abòde w pou w te fè kanpay pou yo, ou pa t dakò, epi w vin kanpe anfas yo. Èske ou santi nan ou menm sa ta ka gen kèk rapò? S on trè bèl kesyon w poze la. S on kesyon ki lou tou. M vle w konn sa. S on kesyon ki lou. Avan tou m ap fè w konnen m p ap pwofondize ladan l. M repete l, s on kesyon ki lou. Li gen de konsekans. Kòm gon ka ki pandan, m dwe reponn ou entèlijan. A bon konprenè, peu de mots. E sèlman m ap di w, sa m pral reponn ou la, li gen le poukwa ki fè avan w poze m kesyon m te di w, yn fwa ke tout bagay mwen fini, prezans Givens nan kominote ayisyèn nan li prale pli fò. Sonnen pi fò. Gen anpil rasis nan Chili. Nou tout la nou konnen l. E m te rann mwen kont youn nan kominote avèk letan ki te vin pi frajil e pli kondane nan Chili se kominote ayisyèn nan. O debi nou te genyen sèten afeksyon, sèten privilèj ke avèk letan yo te vin kite l. Yo kite yo e li pa t sifizamman, li pa t sifi dèske yo kite li, yo te vin ap mete pikan nan chemen nou, dè zepin nan chemen nou pou pye nou pike. E nan sèten reyinyon m te reyalize a sèten moun, sèten òganizasyon, bagay, m te toujou fè konnen sa. E Guy Laguerre pa t vin ap parèt yon bon pèsonaj anvè plizyè lòt òganizasyon, anvè plizyè lòt moun. E te gen yon ka k te pase tou, e avèk sèten Ayisyen, kote d'une manière m te ba yo èd mwen, sa pa t fè anpil òganizasyon nan Chili, polisye kontan tou. Paske yo te akize sèten Ayisyen de trafik de pèsòn e bon, te bon, gen anpil bagay ki pase. Tankou se tankou m di w, gen anpil, anpil fatra ap sòti anba kapèt la, une fwa ke ka fini. E gen anpil bagay pou men sa avèk le tan. Paske kesyon lan trè bèl, men m di w fò w konnen l trè lou tou. E premye pati nan kesyon w poze m nan, e wi se vre, yo te bloke tout byen m. Se yon aksyon ki te fè m konprann ke yo panse ke m t ap entimide e aksepte sa yo te mande m nan, pou m di ke m rekonèt moun ke m ava, non, jamè. Se vre yo te bloke tout byen m, men pasyèlman yo vin ap remèt mwen yo, e m genyen. M gen 11 pwopriyete nan Chili. M gen 11 kay. E apatman, e mezon, tout sa, e yo te bloke tout. Menm kay kote m ap viv la, yo te bloke l. Se pa di yo pran yo kite yo non, men yo bloke yo, m pa, sa di, m pa gen aksè pou m fè anyen avè yo. M pa ka vann yo, m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab. E wi machin mwen, yo pran, yo te pran 3 machin mwen, kote yo pa t gen yon grenn lòd pou yo te pran machin yo. Yo pa t gen okenn yon manda tribinal pou yo te pran machin yo. Polis yo te pran l paske, ah, negro ap woule Mercedes sa, gade yon kamè bagay, gade bim, an ala bagay sa non. Yo te pran yon Mercedes pou ou, yo pran Mercedes kamè avèk yon BM. Yon BMW. E se nan lendi, lè yo lage m nan, nan menm anba tribinal la, Yo tou mete w la ou. Yo fè m siyen yon papye kòmsi m te konnen yo te pran l bay. Men kòm tèlman m te vle al lakay mwen, m pa ka ba w manti. M te tèlman vle al lakay mwen jou sa menm. M siyen papye, m di wi m konnen yo te pran l. Men avoka m nan li pa dwe janm m di m tèlman te vle. Se premye fwa m te nan sitiyasyon konsa, m pa ka ba w manti. Se premye fwa m. Ok, e fò m byen di w jiskaprezan gen kamera yo poko remèt mwen li. E aprè jijman sa le 11 an ke m moutre w ke, paske yo te, koz ki fè yo te toujou kenbe ba yo di ke se paske konpayi yo te vòlè a, li di fò yo kenbe byen m yo paske yo te pran kòb yo, pa bliye m di w se, se anviwon 3 milyon dola ki te pase sou kont mwen. Konprann mwen? E lè w t ap pran tout byen m genyen, tout bagay mwen genyen, te ba w anviwon 2 milyon dola, yo di fò w kenbe tout byen sa yo pou yo ka, se de fason pou yo restitiye domaj konpayi an te. Men avèk le tan konpayi an wè, konpayi an repran tout kòb li, paske e se gras avèk, m repete l ankò yon fwa, apèl mwen te fè a, m te otorize bank lan ke tout kòb ki te sòti sou kont an bank mwen, kote l te pase yo, pou yo bloke, yo retrase tout pou yo, bank, e konpayi an rekoupe tout kòb li. Tout kòb li. Pa gon goud konpayi an ki rete sou kont an bank mwen. Se sa fè le 11 jen dènye la, semèn pase a, konpayi an li di, li menm li pa gen pou nou ankò, aka, paske li pa gen okenn pou nou, paske kòb li la, li menm li pa. Bon, gen plis enfòmasyon ki pa sòti nan ka, paske se, tribinal se rezolisyon sèlman li bay, ke sa. Sa di m pa gen anyen pou mwen avèk konpayi ankò, m pa gen, kounye a sèl bagay m gen mwen se avèk ministè piblik chilyen an. Fiscalia, ke m ap tann jijman m avè w kounye a, m pa gen pou m wè okenn lòt moun ankò. Donk la ou ta sipoze remèt ou machin nan alò? Wi, byen si, byen si. Non, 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 non. Tèt frèt. Tèt frèt. Tout sa m genyen baz, m achte yo kòrèkman e legalman. M pa gen anyen dwòl. Si m gen 10,000 peso nan pòch mwen, di m kijan w fè gen 10,000 peso nan pòch mwen, m ap di w, men tèl jan, men tèl jan, men tèl jan. M pa gen anyen dwòl mwen menm. Ou konprann mwen? Sa vle di sa menm, m renmen itilize mo sa paske se yon mo, se gran fanm nan, tèt frèt. Tèt frèt, toujou de menm, tèt frèt baz. E, alò, oditè k ap tande nou, isit nan peyi Chili ou lòt peyi, n a eseye konprann, n a eseye konprann sètèn choz paske Givens sot pale de li, Givens se yon moun ki pase de prezantasyon, dayè li fè w konprann ke li gen plis ke 5 an junior depi ke l ap mennen antanke atis. Li pase 5 an, se li menm ki te nimewo 1 nan Chili. Sa vle di, mwen menm ki analiz ke m fè, si e sèlman si Givens ki atenn yon nivo konsa kapab viktim de akt sa yo, si m ta vle di l konsa, e dabitrè, paske li fò, alò selon enfòmasyon ke Givens ba nou, dayè se pa nou k ap di pou li, se li k sot di l, ke yo arete l, li pa t gen avoka ansanm avèk li, gen yon seri de bagay yo tyen aske fòk li te siyen yo an absans davoka l, sa vle di nou ka, egzakteman, mete dè presyon sou li, sa vle di nou menm k ap tande nou ka eseye konprann e nan ki sosyete e nan ki mond n ap viv. E mwen menm, antanke Ayisyen, m ap di w sa klè, li te tyen aske pou n te fè entèvyou sa pa e paske nou menm nan kominote a nou gon pwa lou sou do nou. M ap ba w yon ti anekdòt. M raple m lè yo arete w lan, mwen nan travay epi y ap bay notis la. Epi men gen yon chilyen nan travay la nou alepòk nan travay ke m te ye an, nou zanmi anpil nou toujou ap pale. Epi pandan ke nou chita nan sal nan kazino pou n manje, epi n ap gade l, sèl mwen, a note sèl mwen ki kòm ayisyen nan mitan mesye yo, gen venezuelyen, gen pewouvyen, sèl mwen ki ayisyen. E alò m ap ba w ti anekdòt sa, se pou m montre w ke mal Junior nan sosyete a, li gon repèkisyon sou mwen. Bien sûr. Mal ou nan sosyete a, sa vle di, m vle w konprann tou. Sans aucun doute. Ya, m vle w konprann tou, e li enpòtan pou ke ou viv yon vi ki nòmal, paske lè ou fè yon bagay ki mal. L ap repèkite sou anpil lòt kòlèg nou. Epi lè nèg yo, misye di, oh, e yo rele w El Negrito, El Negrito. Epi li di, oh, gade El Negrito. Epi kounye a, men mwen menm, nan mwen menm mwen fristre pa rapò avèk imaj jan k ap bagay la. Epi misye di m, Haitiano, m di si. Epi li di, ladrón? M di non. Epi misye di l ap di, se sa y ap di la, li vòlè, li sesi, li sela, li sela. Bon, e m p ap ba w manti, franchman sa te soulve kòlè m paske mwen se Ayisyen tou. Mwen se Ayisyen tou. Bien sûr. E m vle w konprann ke anpil fwa, gen de mesaj ki gen ap sikile sou rezo yo, m pa vle w panse ke pa gen ankenn moun nan sosyete, nan kominote a ki rayi w. Byen petèt ke, antre parantèz, gen de bagay ke yo ka ap atann de ou menm ke ou pa fè oubyen ou poko fè. E sa a li kapab soulve kolè moun nan pa rapò avèk kapasite l. Pandan m ap di w sa, se pa yon dwa l genyen tou. Anpil moun fè yon vye kòmantè sou ou, e paske l renmen w. Egzakteman. E anpil fwa li pa konnen w tou. Non, ya. Anpil fwa li pa konnen w. E se sa k fè ke, alò, dènyè kesyon m ap gen pou m poze w, m raple ke ou te gen yon entèvyou ke w t ap bay e fraz sa li rete nan tèt mwen. Ou te di ke soy un chileno de corazón. E sa a ki ta pral soulve anpil kòlè ka anpil moun, kote ke yo te fè, yo te menm mal entèprete l, yo te menm di, wè, misye pa fyè ke l se ayisyen, e li nye ke l se ayisyen. E ankò yon fwa ou sot e konfime nou, li a afime nou ke ou gen nasyonalite chilyèn. Èske sa pa janm, alò se dènyè kesyon, èske sa pa janm vini w a lide pou ke w di, kèt, ou regrèt ke w te vin gen nasyonalite chilyèn? E dans un moment de colère wi. M ap sensè avè w. Men, lè m vin relax mwen, non paske se bagay ki fèt dans des sociétés, se pa bagay k ap fèt la sèlman. Wè kote m ye avè w la? E san n pa pral pli lwen ke sa, nan menm pwòp peyi nou, sosyete pa n, sa fèt anpil. Egzakteman. Ou konprann mwen? Sa fè m relax mwen, m eseye pa aji an kolè, paske lè yon moun ou aji an kolè, ou komèt de seri de des erreurs ou de seri de mo ki sot nan bouch ou ke apre ou ta vle retrakte w pou ta, ou pa kapab paske ou gentan lanse yo deja. Wè, wè. E fraz sa, lè m te di ke Soy un chileno de corazón y por opción. Yo pran premye pati a alò. Jan w di l la la, se premye pati a tout moun sonje. Se egzakteman. Se e fraz sa m te di. Yo soy un chileno de corazón y por opción, pero yo soy un haitiano de origen. A vè, m eksplike m. Orijinalite m, se ayisyen l ye. Natif natal. Natif natal mwen se ayisyen l ye. M pa gen mixture nan mwen menm. Papa m pa t ni blan, ni chokola, ni jaune, li pa t ni ameriken, ni franse. Papa m se te ayisyen, nwa ayisyen, dorijin, natif natal, san mixture tan. M pa gen mixture nan famiy mwen. Manman m se yon grenn ayisyèn de Lazil. Papa m moun Benè, manman m moun Lazil. Dorijin, natif natal. Ok, sa vle di orijinalite m se ayisyen li ye. M ap toujou ayisyen disi an Chin nenpòt ou. Por opción y de corazón soy chileno. Lè m di ke pa amou e pa afeksyon, mwen chilyen. Se fraz la sa. Pou kisa? Paske m te fon, m te fè de seri de aktivite, m te reyalize de seri de bagay, m te fè de seri de bagay, par amour et affection, gouvènman an te ofri m nasyonalite a, ok, m resevwa l par amour et affection, e pa opsyon. M te ka di non, kòm m te di non premye fwa a, men aprè sa m te pran opsyon, m te di wi, par amour et affection. Ok men orijinalite m se ayisyen mwen ye m pa gen mixture wi paspò m di m se ayisyen men m pa gen anyen lòt ankò paspò m di m se chilyen men non manman m non papa m se ayiti ki kote manman w sòti ki kote papa w sòti Se Ayiti. Ki kote w fèt? E menm nan paspò a l di l. Li di nasyonalite chilyen, men peyi de nesman Ayiti. Vil de pwovenans Pòtoprens. Paspò a di l wi. M ap fè foto l m ap voye pou nou. Alò, e. M vle eksplike sa. E anpil ti Ayisyen petèt. E pa on faute de langage, de manque de compréhension nan langaj la. Yo gen dwa mal entèprete e m mande ekskiz si sa ta rive. M pwofite di l nan kounye a nan lang pa n nan, nan kreyòl la. M p ap janm sispann ayisyen e m p ap janm regrèt ke m te fèt an Ayiti. M p ap janm rayi kote m sòti. Jamè! Plis tenten n fè, plis bagay nou fè, jamè! Se la m fèt. M kab eseye lite, menm lè lit la moun ta wè l an ven, m ap toujou kontinye li. Pou mwen menm, m apòte yon ti bagay ki ka chanje sètèn jès, sètèn langaj, sètèn ekspresyon de sètèn movèz choz ke n ap fè. Pou m apòte yon ti bagay ki pozitif, yon ti bagay ki konstriktif. Men m ap toujou Ayisyen. M p ap janm rive yon kote pou m di m pa Ayisyen. Alò, fòk mwen di nou ke sou menm sijè sa ke w ap di an, sa atire atansyon m Givens, paske anpil fwa, w ap jwenn anpil moun kritike w, swa poutèt ou chanje nasyonalite w, swa poutèt ou te di mo sa. Swa poutèt ou reyisi tou. Ou reyisi tou, ok, tout sa ladan l. Men, anpil Ayisyen ki vin Chili la, yo sòti nan etap viza sijè a kontra a, yo pase nan pèmi tanporè, gen ki rive nan rezidans, E anpil nan yo otomatikman yo gen rezidans lan, y ap priye pou yo gen 5 an. Pou yo nasyonalize. Pou yo nasyonalize. Poutèt kisa? Anpil Ayisyen nasyonalize tou, fò m di w sa. Men poutèt kisa? Se jis pa paske yo renmen Chili, pa paske yo renmen Chilyen, se paske yo vle ret isi, achte kay, fè vi yo, non. Se jis pou yo kapab fè paspò, paske paspò chilyen an li ofri yo dè avantaj, genyen plis ke 50 peyi ke yo ka ale gratis, otomatikman yo fin ta genyen l, yo lage cha. Bon, w ap jwenn menm moun sa yo ap kritike w, ò ou menm se pa le ka pa w. Se pa paske w te bezwen kite Chili, ou te bezwen vwayaje, ou pa t gen aksè. So, sa atire atansyon m anpil. Bon, se mòd nou an sa. M kontan dèske sa w di a paske e gen moun ki pa konprann sèten desizyon ke yon moun pran nan lavi a. Ou konprann mwen? Li jis kanpe sou yon pwen epi l pa wè tout rès ki vin dèyè l yo. E li vle detwi w, kritike w. Se li, sa fèt nan sosyete n nan, sa fèt, sa fèt nan sosyete n nan. Men ou devlope l un peu la, sa vle di, e m te di l nan yon pasaj pandan m ap pale a, m di, youn nan rezon ki te fè m aksepte l, se pou lè m te vin, pa sonje, pa bliye ke m te di premye fwa m te refize l, paske m pa t wè, men aprè sa, avèk le tan, m vin wè ke l ap benefisye m nan plizyè lòt bagay m bezwen fè nan biznis mwen, nan bagay m bezwen fè. Paske fò m di w byen, m te rete yon bòs, m yon atis koni konplètman o Chili, Pewou, Paragwe, m ap vwayaje. Baz, m te gen paspò ayisyen. M ap rakonte w sa papa. M ap vwayaje tank atis. Manadjè m etranje. Pwodiktè m etranje. N ap vwayaje, y ap ba n bèl bagay. Yn fwa Yannick wè paspò ayisyen m nan papa. Yo fè nou tou lè 3 soti nan liy lan. Menm moun ki t ap fè, menm nèg ki t ap fè foto avè w la wi. Yeah. Lè l gade l wè paspò la, li di, non fò n fè yon lòt kontwòl sou ou. Ayisyen. Paspò n nan papa li bloke n plizyè kote baz. E m pral ba w dènye enfòmasyon, dènye enfòmasyon. Se dènye fè sa k te fè ke m te vin aksepte nasyonalite a. M te fè yon toune. Nou fè yon toune. Pewou, Paragwe, Bolivi, Sendomeng. E de Sendomeng nou rantre Ayiti n al nan yon entèvyou. Nou fè entèvyou TNH, e nan chèn 5, nan plizyè radyo n ale bagay. Pandan m t ap tounen pou m te pran vòl Sendomeng pou n ale. Èpòt Ayiti bloke m wi. E n ak tout staff nou wi. Men sèl yo bloke n, yo fè n konnen nou p ap pase si n pa bay 200 dola. Manèj la di nou fou. Nèg atis yo, se ansanm nou tout ye. Li di non. Si w p ap pase. Tèlman bri fèt jou sa nan èpòt la baz. M nève menn. Pwòp ayisyen parèy mwen ap trete m mal nan pwòp peyi m. Imajine w. Ale di mèsi anpil. Mesye m vrèman m kontan, m vrèman kontan, kontan, kontan. E fò m al travay paske jounen se yon jounen trè aktif pou mwen. Epi anpil akolad ayisyen yo pridans, n ap wè byento. Eske n ap rewè Givens kòm atis ankò? Wi, n ap rewè byento. Wi, wi, wi. Eske Givens konte lanse karyè atistik li ankò? M ap vini byento, m ap vini byento. Alò, e Junior n ap fini, n ap fini li fè inè pase de 6 bòn minit. E jan nou te konnen deja, nou te gen kòm envite jodi an Givens Laguerre ki se yon ki se yon antreprenè, yon atis, e nou konnen l sou chapo sa yo sèlman. Ebyen, se te yon plezi pou nou te la a, e an konpayi de Junior Celamy, e yon zanmi, e yon frè, yon moun ke m twouve anpil kapasite lakay li tou. E monchè, e Junior, yon dènye mo, jis avan ke nou ale.